Kòman nou pase jounen an? Byen, mwen kontan. Èske nou menm pase jounen an trè byen pa pouvwa di Sentespri de Dye? Se yon gras, yon favè, nou pa merite sa, men nou bay Bondye glwa, li menm sèl li merite. San pli tade, n ap ouvè Bib nou ansanm avèk mwen, se nan Lik 23, e n ap kòmanse, se nan vèsè 34 la, pou la glwa de Dye. Jezi di, Papa, padone yo, yo pa konn sa y ap fè. Sòlda yo tire osò pou separe rad li yo. Nou pral, n ap priye pou nou kapab kòmanse pou la glwa de Dye. Bondye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, Seyè nou di w mèsi pou gras ou, pou lanmou, pou favè w, pou fidelite w nan lavi nou, Pè de glwa. Nou di w mèsi dèske nou kanpe o devan majeste beni w, Pè de glwa, pou nou kapab pote lapawòl de Dye pou ou. Men nan moman sa, nan minit sa, nou pa konn anyen, chè Seyè, e tout sa nou va di, li va soti bò kote w, Pè de glwa. Nou va di w mèsi, chè Seyè, e tout sa nou te prepare pou nou menm, ou p ap kapab fè nou bliye l, e ou, chè Seyè, ou va voye yon pwovizyon espesyal pou chak moun k ap tande, nanm nou va beni, nanm nou va glorifye, pou laglwa w kapab manifeste. Kote nou sot li pou nou la, se nan Lik, se nan Lik 23, vèsè 34. Kenbe men moun ki bò kote w la, di l, Ann padone moun ki fè nou mal. Ann padone moun ki fè nou mal. Lè w padone moun ki fè w mal, Jezi Kris ki chita sou twòn de gras li, li menm li va padone w tou. Premye pawòl Jezi te di lè l te moute sou kwa, li te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Li te di pawòl sa a, se te pou mwen menm avèk ou. Pandan l te sou kwa a, yo te krisifye l, yo te maltrete l anpil. Se te pou mwen menm avèk ou. Konbyen nan nou la aswè a ki chita la, ki reklouwe Jezi sou le bwa di Kalvè ankò? Pran yon siy de konsyans pandan w chita la. Yo klouwe l sou kwa, yo maltrete l, yo souflete l, se te pou mwen menm avèk ou. Lè Jezi te sou kwa, li te pase anpil kalamite, li te pase anpil doulè, anpil touman, anpil pwoblèm, anpil kalamite. Se te pou mwen menm avèk ou. Mwen pa konnen konbyen moun aswè a ki klouwe Jezi sou le bwa di kalvè ankò. Lè w pa ka padone yon frè, ou pa ka padone yon sè lè l fè yon bagay, mwen menm avèk ou. Se klouwe nou reklouwe Jezi ankò sou le bwa di kalvè. Aswè a, pandan w chita la menm, reflechi pou w wè. Reflechi pou w wè, sè m, frè m. Mwen menm avèk ou, ann padone. Jezi Kris li menm, li va padone nou tou lè nou fè sa ki mal. Se lanmou sa a Jezi te kite pou mwen menm ansanm avèk ou. An nou renmen. Lè nou renmen, gen yon gras espesyal k ap debòde nan lavi w. Se pa rapò de lanmou sa a, endefinitif sa a, Bondye li menm, li te pran pou mwen. Jezi Kris te pran pou mwen. Li te pran mati sa pou mwen. Se te pou mwen menm ansanm avèk ou. An nou renmen, an nou padone, an nou padone frè nou. Jezi Kris li menm, li va padone w tou lè w fè sa ki mal. Lè nou di nou padone, se tout anndan kè nou pou nou padone frè a. Pafwa nou di nou padone, men nou pa padone vre. Annou aprann padone. Annou renmen. Renmen tout bon. Se pa renmen deyò, men se renmen tout a tout ou menm. Annou aprann padone. Nan Matye 6, vèsè 14, li di, si nou pa padone frè nou ak sè nou lè yo fè nou bagay ki mal, Jezi Kris li menm li p ap padone nou nonplis. Fò nou aprann padone. Pandan mwen menm m ap aprann padone a, se pou m aprann padone frè m tou. Se pou mesaj la soti lakay mwen. Preparasyon an dwe fèt nan mwen menm avan. Pandan m ap di frè m padone, mwen menm tou se pou m gen lepadon anndan m. Si m ap manje diri, fò m di pèp la manje diri. Si m manje diri, m pa ka di yo manje pwa. Konnen verite a pa nan mwen menm. Ann aprann padone. Pafwa nou di nou padone, nou pa padone vre. Lè w padone yon moun, ou pa ka ap repete sa toutan. Si w ap repete sa toutan, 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 konnen w pa padone. Konnen anndan kè w, li pa padone vre. Lè w padone moun, ou pa ka ap repete sa toutan, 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 toutan. Ann aprann padone. Jezi Kris li menm li va padone w. Ann aprann padone frè m yo. Lè w padone frè w, se yon gras espesyal k ap debòde andedan w. Lè w padone, ou gen yon kè pi. Lè w padone, ou gen yon kè agreyab. Lè w padone, ou gen yon kè sanktifye. E lè w padone, ou gen yon kè rejenere kay Seyè a. Ann aprann padone. Lanmou. Lanmou, se lanmou sa menm. Lanmou, se lanmou sa Jezi Kris te kite pou mwen menm, ansanm avèk frè m, sè m yo. Ann aprann padone. Ann nou renmen. Ann nou fè sa Labib di pou nou fè. Ann nou fè sa Labib di pou nou fè. Epi n a wè laglwa de Dye. Padone. M pa konn konbyen moun nan aswè a ki gen yon pwoblèm a yon frè, a yon sè ki pa ka padone. Padone. An nou padone frè nou. An nou padone sè nou. Lè yo fè nou bagay ki mal. Labib di fò a sipòte fèb la. Ann aprann sipòte. Konsa tou Bondye li menm li va sipòte w. Bondye va sipòte w. Fò aprann sipòte. Dimanch lan, si m pa aprann sipòte, gen yon sè ki pa t ap pran lasèn sou konsyans mwen. Se klè, li pa t ap pran lasèn sou konsyans mwen. Akòz de yon bagay li di, epi m di non sè m pa di sa, sa pa bon. Epi sè a fache. Li pa vin nan tout anyen nan semèn nan nan aktivite. Lè m vini la m chache sè a, m chache l, m pa ka wè l. M pa ka wè l. Pandan m ap fè yon manje lakay la konsa Sentespri ap repwoche, ap pale ansanm avèk mwen. Pale, rele sè a. Lè m rele sè a nan telefòn, m di sè m, m pa wè w, Bondye beni w sè m. Kòman w pase moman yo? M pa wè w non sè m. E bon, m pa tèlman, m te gen yon bagay k ap fè m mal, men aprè, bon, tèl bagay te pase, bon, m demotive, m pa vini. Li di, o! M di sè m, m chache w m pa wè w. An nou bay yon akolad nan telefòn nan, paske tout semèn m pa t wè l, samdi m vini la m pa t ka wè l ankò. M di an nou bay yon akolad, anben m mande w eskiz, m mande w padon pou sa m te fè a. Li di o m mande w padon tou pou sa m te di a m pa t dwe di l. Ebyen lè sè a vin la, li pa ka chante la. Epi m veye l m wè l, m al ba l yon akolad m anbrase l. Sè a dlo sot nan je l, li di se lanmou sa. Lè n ap di padon, padone, men fò nou aprann padone. Se sa fè m di w fò a sipòte fèb la. Ebyen sè a vin la vrèman li pa t ap pran lasèn, li pa t ap chante. Li chante, l pran lasèn. Men se sou konsyans mwen pa t ap pran yo. Si lanmò te pase, se sou konsyans mwen fò aprann konnen lè w fè yon moun yon bagay ki mal, fò aprann padone. Se pou chache wè frè a, se pou chache wè sè a. Pafwa moun nan nan legliz ou konnen li gen yon pakèt tan nan legliz, ou panse li gen matirite, ou panse li gen kapasite vre, li pa genyen l. Ou menm si w gade wè w pa genyen l, se pou sipòte l paske se lanmou sa Jezi Kris te kite pou nou. Ann aprann pataje lanmou, n a wè laglwa de Dye. W ap wè n ap gen yon legliz ki rejenere pou laglwa de Dye. Se lanmou sa n ap chache a. Se lanmou sa n ap chache a. Ann mande Bondye lanmou. Si w ta pa gen lanmou, ann mande Bondye lanmou. Lanmou sa Jezi Kris te pran pou mwen menm avèk ou a, pou nou te kapab gen lavi etènèl ki p ap fini jounen jodi a. An nou mande Bondye lanmou. Si w ta yon legliz ou pa gen lanmou, mande Bondye lanmou, mande Bondye sajès, mande Bondye imilite, mande Bondye espri disèneman pou w kapab konprann la volonte de Dye. Se lanmou sa. An nou rete nan bra Seyè, an nou rete lakay Bondye. Yo padone, alelouya. Lè n ap di konsa, ann padone, padone tout bon vre, se ak tout nan nou menm, ak tout nou menm, pa fè ipokrit ladan, ipokrit pa pral nan syèl, si w pa padone moun, si w pa padone frè sè w, ou pa prale. Ala egretan pou dat w ap travay, pou dat mwen menm m ap travay, pou m ap fè kòve nan levanjil, si twonpèt la ta sone, pou m ap boule tankou yon gwo cheni, pou m pa ka ale, ala egretan. An nou mande Bondye lanmou, an nou mete lanmou andedan nou, N a wè laglwa de Dye. Ki kote w ap prale? Ki kote m ap prale? N ap pale de padon. Se tout bon. Si w santi w pa ka pale de padon, pa pale l. Padon sa n ap di la, padon se ak tout nou menm. Pa gen ipokrit nan padon. Depi w di w padone, se padon, se padone nèt ale. An nou padone. N a wè laglwa de Dye. Yo kloure l sou kwa, yo maltrete l, yo ba l bwè vinèg, yo krisifye l pou mwen menm, pou ou menm, frè m, sè m, pou mwen menm, pou ou menm. N ap pale de padon. Se lanmou sa. Alelouya. Pa gen pwoblèm. Tout glwa pou Bondye. Se lanmou sa. An nou rete nan bra Seyè, an nou rete lakay li, an nou mande Bondye pou l aktive nou lè nou nan prezans Bondye. An nou mande Bondye pou l ban nou andan, yon andan, pou l ban nou kapasite l. Lè Bondye ban nou kapasite, Alelouya. Oh, glwa a Dye. Lè Bondye ban nou kapasite. Alelouya. Tout glwa se pou Bondye. Tout glwa se pou Bondye. Nan Matye 18, vèsè 21, lè sa a, Pyè pwoche bò kote Jezi, li di l konsa, Mèt, konbyen fwa pou m padone frè m lè l fè m yon bagay ki mal? Li di w sèt fwa konsa. Jezi reponn li, li di, Non, Pyè, mwen pa di ou padone l sèt fwa, men padone l sèt fwa 77 fwa. Ou tande konbyen pou padone yon frè, yon sè? Sèt fwa, sèt fwa, 77 fwa. Pou mwen menm avèk ou, pou nou padone. Ann aprann padone. An nou kite lanmou Kris la jayi nan kè nou. An nou kite lanmou Kris la dispèse nan nanm nou, nan lespri nou. Lè nou padone yon frè, lè nou padone yon sè, Jezi Kris li menm, ki chita sou twòn de la gras, la apresye nou, la renmen nou, la onore nou, la leve nou mete kote nou pa t espere a. Se lanmou sa. Se lanmou sa. Ann aprann padone. N a wè laglwa de Dye. An nou pataje lanmou sa. Lanmou sa. Lanmou endefini sa. An nou pataje l. An nou pataje l. N a wè laglwa de Dye. Ke Bondye kapab beni nou. Ke Bondye fòtifye nanm nou. Ke Bondye pwoteje nou. Ke Bondye ankouraje nou. O non de Jezi.